Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Eli, pou moun ki pa konnen yo, si w nouvo sou chèn sa. Pa bliye chèn sa nou pale de byennèt, nou pale de pwodwi, nou pale de biznis, kòman pou kite 9 pou 5 lan, oubyen 8 pou 5, oubyen 9 pou 6, whatever sa l ye. Ok? E pa bliye mwen se yon reprezantan konpayi ki rele TLC a, Total Life Changes, chanjman de vi total. Ok, mwen vin fè yon ti pale jodi a ansanm avèk espesyalman moun ki deja nan TLC. Ke se swa w asosye, ou se life changer, ou just hit your binary goal, ou jis binè kèlke mwa de sela, ou G5, whatever sa w ye, direktè, si w direktè m konnen w p ap bay vag. Men, pou moun ki anba yo, mwen vin fè yon ti pale ansanm avèk nou. Ok? De kisa mwen vin pale jodi a? Jodi a mwen vin pale konsènan de moun ki nan konpayi an, tankou mwen te fè videyo avan yo, mwen te eksplike kijan konfrè nou yo pa sipòte youn a lòt. Lè yo wè youn ap pwomote yon bagay, olye pou yo ede l, yo fè kòmsi avèg, yo pa wè sa k ap fèt la, toutotan yo poko wè rezilta. Kou bagay la ap mache, hey! Tout moun bezwen vini. Men, sa k pase 12 mwa de sela, 5 mwa de sela, yo te envite w nan konpayi an, ou pa t enterese, sa k fè sa? Ou potko wè bon rezilta. Men kou w wè moun nan ap penpennen, lè sa w vle pran biznis lan oserye. Men kounye a l pral koute w plis travay. Men nou pa vin pale de sa jodi a. Jodi a mwen vin pale de moun ki deja nan biznis lan. Kèlkeswa biznis w ap antreprann, li gen dwa pa TLC, ok, li gen dwa nenpòt lòt bagay la. Si w se moun ki nan branch antreprenarya a, ok, gen moman difisil. Se sa k fè gen anpil moun ki geri bosko yo sou travay a moun. Poukisa? Yo gen tèt yo klè, yo gen tèt frèt, jan yo di l nan koutim nou an. Slogan sa, tèt glas. Poukisa? Gen an jwèt konsa, m poko bwè tchaga a non. Ban mwen, ni m pral fin bwè tchaga a la pou m mete enèji sou mwen. Nou wè? Ok. Sa a rele tchaga. Si w se moun ki bezwen mas, san w pa gen gwo vant, men li. Ok, wè, men dlo a. Alright, nou back. Ok, se 3 fwa pa jou li, maten, midi, aswè. Kisa k pase? Pou moun ki nan konpayi an, wè, sa m t ap di a, kèlkeswa biznis w ap fè a, gen high, gen down. Ou konprann? Gen moman biznis ou on top, jan yo di l la, ups and downs. Ok? Gen moman biznis ou anlè, gen moman biznis ou anba. Kèlkeswa sa ou kòmanse a. Li gen dwa nenpòt biznis lan ki gen rapò ak telefòn, teknoloji ki se laptop, desktop, ou konprann, iPad, ou konprann, tablet, whatever sa l ye a, ou konprann, w ap vann fwi tou, se yon biznis, kisa ankò, w ap vann rad, se yon lòt biznis, nenpòt sa w ap fè a pou w pa fè restavèk moun. Good job. Kisa k pase? Gen moman difisil ladan. Gen moman kote ke w ap lite vre, w ap bay tout ou menm epi w wè biznis lan prale konsa. Jan yo di l la an kamera. Jan yo di l an anglè a, slow motion. W ap trakase kò w vre, w ap travay, w ap met lè atè nan biznis ou pou biznis lan grandi epi w wè tout bagay yo prale slow. Pa dekouraje, gen moman sa. Pa bliye, sèlman 5 pousan. nan popilasyon an fè siksè nan biznis. Pa bliye, 5%. Apre sa, rès la, se yon varyasyon li de moun k ap fè efò avèk lòt moun ki chwazi bay tan yo, fè tout vi yo ap travay a moun epi yo mouri san anyen fè. Li pa fasil pou w bay vag vre, paske gen anpil moun ki gen bil yo, yo pa ka pran liks sa pou yo di yo pral kreye yon biznis, boom konsa. Li pa fasil. M pa di w li fasil, pa gen anyen ki fasil. Se sa k fè e sèlman 5% nan popilasyon an ki triyonfe. Poukisa? Si l te fasil konsa, tout moun ta fè l. Se repons lan sa. Ou pa panse sa? Si l te fasil, tout moun t ap yon antreprenè. Fò w aprann soufri. Fò w aprann wè moun k ap fèmen pòt nan figi w. Egzanp, mwen menm m bouke pran desepsyon. Ou imajine w konbyen fwa m al nan yon bank dèyè yon prè, epi yo pa ban mwen l? E gen bagay m p ap di nan kamera a la, rezon k fè yo pa ban mwen l la, ki pa gen ankenn rapò avèk pwofil mwen. Pou montre w tout bagay sa yo se obstak yo ye pou dekouraje w. Èske dèfwa m konn dekouraje? Hell yeah! M konn dekouraje. Dèfwa m konn dekouraje. Men lè m chita m reflechi, ok, dekouraje, fistre, fache, sou kiyès m pral fache? Pa gen moun ki dwe m anyen. Se mwen k pou lite a tèt mwen. Petèt, demen si Dye vle m ka ede yon lòt moun, si m pèsistan. Ok? Sa vle di, lè w ap pran yon bagay, w ap fè inisyativ la, ou wè l difisil, pa fè kòlè w bay vag. Paske lè w fè kòlè w bay vag, lè pou ou l p ap bon, e pa pou lòt moun, e pa pou manman w a, papa w, frè ak sè, e pou ou l p ap bon, e ou k pral pase mizè plis. E ou yo pral rele nan tèt lè w rive an reta nan djòb ou. Kontinye lite, kèlkeswa ou t ap fè on goud oubyen on peso, kèlkeswa kote w ye a, on dola, men ou konnen dola sa e dola pa w, ou ka sere 50, ou peye bil ou a 50, osinon ou sere 50, ou depanse 25, e ou sere lòt 25 lan. Sa depann de jan w jere kòb ou. Bagay yo difisil vre toupatou. E pa gen moun k ap vin fè m kwè paske w nan gran peyi afè w ap byen mache. Sa pa egziste. Si w ka sòt kèk lòt enbesil, mwen menm ou pa ka sòt mwen. Ok? Gen moun k ap viv nan gran peyi a e wont je, yo pa pale, men y ap pran ti bal yo ofon. Ou konnen, ou konprann sa m ap di. E pa fòt yo. Konprann? Pandan m ap di sa, pa pran sa mal. Se pa yon fason m ap fè pou m minimize ni diskrimine. E pa sa m ap fè. Paske mwen menm avè w nou menm, nou soti menm kote. Nan pousyè a. Ok? M pa ka pran pòz m plis ke moun. E pa sa. Men, nou gen anpil moun ki pa renmen verite. Mwen menm, m ap ba w verite a. Ke w vle tande l ou pa. Ok? M ap ba w verite a. Tout biznis pase moman difisil pou grandi. Se sa k pral pwouve nan ki nivo w serye vre nan biznis ou an. Kijan w vle envesti tan w, kijan w vle bay tout ou menm ladan. Paske w konnen, si w bay vag nan biznis sa, kiyès k ap peye bil ou? Ou pral rele manmi a papi? E pa anpil nan nou k gen moun sa. Anpil nan nou k genyen yo tou, yo pa gen kapasite ekonomik lan pou ede w. Ok? Sa vle di, poukisa m vin fè ti pale sa ankò? Konfrè nou yo ki nan lòt peyi, ki nan TLC, gen anpil difikilte nan moman an, poutèt moman karantèn nan, pwodui yo pran tan pou rive, espesyalman moun k ap viv an Repiblik Dominikèn yo, moun ki nan lòt peyi Amerik Latin yo. Pwodui yo pran tan pou rive. Men moun Etazini yo pa twò nan dilèm pou yo resevwa pwodui a. Men, m vle nou konprann, gen moman difisil sa yo ki pral pwouve èske w serye vre de biznis lan. Konprann? Ou pa ka se yon moun ki vle fè biznis, kou bagay yo konplike nan moman ou pèdi tèt ou, ou vle bay vag, bagay yo pa fèt konsa. Ok, bagay yo pa fèt konsa. Konprann? M konnen gen anpil moun desten yo se pou yo mouri pandan y ap travay a moun. Ok, y ap travay a moun tout vi yo epi yo mouri san anyen fè. Konsa tou, gen moun k ap tande mesaj sa, k ap envoloukre l nan biznis. Si w poko gad lòt videyo, al gad lòt videyo. M fè yon playlist espesyalman pou sa, pou w ka wè tout videyo. Ok, gade li, playlist la, w ap wè l nan la, nan link anlè, nan kat la, sa yo rele l la. W ap wè playlist la, ou ka chwazi videyo an espanyòl, anglè, kreyòl. Ok? Wi, majorite moun ki fè siksè nan biznis yo, yo konnen moman sa yo egziste. Poukisa? Moman sa endike kiyès ou ye vre, a kisa w fèt. Jan yo di l an anglè, what you made of. Ou konprann? A kisa w fèt? Èske w se retay bon twal vre? Jan w ap fè piblisite w se retay bon twal la. Sa vle di, lè w pran desizyon pou w fè biznis, ou chèf tèt ou. Finans lan sou kont ou. Administrasyon biznis lan sou kont ou. Ou pa gen tò w ka lage sou moun. Biznis lan fè echèk, pwoblèm ou. Ou fè siksè tou, bravo pou ou. E konsa bagay la ye. Epi lòt moun ap swiv ou depi w fè siksè. Men si w frakasa oubyen w fè echèk, ou konprann? Moun pa pral swiv yon moun ki fè echèk. Ou konprann? Sa vle di, nou sipoze kòmanse abitye avèk moman difisil yo. Ok? Abitye avèk moman. M konnen gen anpil nan nou ki grandi, nou jwenn manman ak papa yon ti jan ap fè efò. Epi nou grandi avèk yon mantalite parese, parese e lazy jan yo di l la. E nou dous, nou, e kòmsi nou bwè siwo. Tout jounen w ap dòmi. Ayisyen an tèlman ap dòmi lè w pale avè l li pran 5 a 10 minit pou l ba w yon repons. Sa k ap fèt entèl? Kòman bagay yo ye? Ou toujou ret menm kote a? Ou tande silans. Avan, yeah, m toujou ret menm kote a. Nou lan. Sa vin pèmèt nou pa reyaksyone vit. Pandansetan, m ap di w sa, mwen menm tou, jan yo di l la, m se yon work in progress. Pa panse, pandan m ap di w sa, m pafè m anlè a konsa, nan. Espesyalman ou ka wè jan m pale tou. Ou konprann? M se yon slow talker, m se yon moun ki pale trè slow. Men avèk letan, m vin konprann gen yon seri de bagay ou oblije met gete ladan. Ou pa ka ap dòmi, moun ap pale avè w, epi e apre 20 minit ou fè yon repons, li pa bon. Antanke yon businessman, ou pa dwe konsa, ou dwe aktif. Ou konprann? Espesyalman si w ap viv nan peyi soudevlope. Lè w manyen sa, ou fè yon la, ou pèsiste ladan, ou wè l yon jan frèt, ou pa ko lage non, ou eseye yon lòt bagay. Ou konprann? Ou eseye plizyè bagay pou w wè kisa ki prale avè w la. Sa w wè k prale avè w la, w dedike tan w ladan. Gen anpil moun, gen anpil moun ki konnen biznisman, biznismen yo, yo te annik eseye yon sèl bagay, boum, yo eklate. Non. Avan w wè yo gen yon biznis ki fè siksè, yo gentan gen plizyè lòt biznis ki pase an tenten. Yo kreye non biznis, ou konprann, fè ID pou biznis lan, ou konprann, epi sa k pase, biznis lan fè fayit. Èske sa vle di se ou k fè fayit? Non, biznis lan fè fayit, li ret la, ou rebalance ankò, ou rekreye yon lòt biznis. Si w t ap vann selilè, sa pa mache, ou antre nan vann laptop. Laptop pa bon, ou tonbe nan iPad, iPod, ou konprann? Gen diferan bagay ou ka fè. Ou wè sa pa bon pou ou tou kòmanse nan vann rad, tenis, jeans, chemiz. W ap jwenn moun k ap achte kanmenm. Fò w eseye. Espesyalman nou menm ki grandi nan fanmi kote ke se travayè sèlman li bay. Nou pa gen yon grenn nan nou ki se yon antreprenè k ap pwomote biznis. E pandansetan m ap di w sa, pa fòseman se nan TLC pou w ap fè biznis non. Mwen menm mwen vle pataje ansanm avèk nou mantalite nou e antanke yon frè parèy nou, jan nou panse nou menm Ayisyen, swadizan sa yo rele Ayisyen an. Ok? Poukisa? Majorite nan nou, nou grandi, nou jwenn papa nou ap travay di, manman nou ap fè efò. Majorite fwa yo, manman yo p ap travay. Se papa k ap bourike. Osinon, manman an grandi timoun yo san papa. Se li k ap bourike l lage timoun yo nan savann nan. Epi, lè timoun nan rive nan yon laj, li desann filo, kounya, desten l nan men l, paske manman pa ka peye inivèsite pou li. Petèt li ka voye l al pran yon ti kou teknik. Epi w tounen yon travayè tou. Petèt gen dwa e menm jan papa w te ye, osinon mye ke papa w. Men avèk mantalite sa nou p ap regle anyen. Nou dwe kòmanse lanse nou nan biznis. Kit ou fè echèk, kontinye pèsiste. Pa bliye e nan pèsistans lan w ap jwenn rezilta. Se pa yon bagay w annik kòmanse on fwa ou fè echèk ladan, li pa fonksyone, epi w bay vag, non ou dwe pèsistan nan tout sa w ap fè. Pa bliye mwen gen plizyè videyo ki pale de jan Ayisyen pa sipòte parèy nou. Hey, si w wè Ayisyen yo pa sipòte w, kòmanse panche sou lòt nasyon. Men Amerik Latin nan la, si w se moun k ap viv nan peyi ki pale espanyòl, espesyalman nan TLC, ou wè Ayisyen yo pa sou aprann biznis lan, hey! Menm lè w matchouka espanyòl, ou mamòte espanyòl la, kòmanse envite lòt nasyon. Gen Venezuelyèn, Venezuelyen, Kiben, Kibèn, Chilyen, Chilyèn. Ou kòmanse Kostariken, Kostarikèn, tout moun sa yo, Meksiken, Meksikèn, tout moun sa yo, ou entwodui yo nan biznis. Paske nou gon mantalite nou menm Ayisyen. Nou renmen bay sipò kote ki deja genyen. M pa konnen si e pou moun nan ka gon konpasyon pou nou, osinon pou moun, pou ka montre moun nan ou avè l. E pa vre. Lè l te fenk ap monte ou pa t sipòte. Konprann? Men si w wè l pa bezwen sipò w la e lè sa w ba li l. Li pa bon konsa mezanmi. Pa bliye chak tan mwen monte sou rezo yo mwen pa ka vin pale de menm bagay yo. Fò n kòmanse montre trè chanjman lakay nou. Ok, kòmanse montre trè chanjman lakay nou. M konnen anpil nan nou, e pa sa w ap vle tande. Ah non, m konnen anpil nan nou, ou pa bezwen tande mesaj sa. Sa w vle tande, ou vle wè prank, ou vle wè kote n ap fè bagay ti komik pou griyen dan, m konprann. N ap viv nan yon mond strese, ou ta renmen rilaks lespri w. E pou sa gen chèn komedyen, al nan chèn komedyen yo, tande jokes, tande blag yo. Gen moun ki dedike pou sa, mwen menm m pa yon komedyen. Lè m monte sou entènèt la, m vin pale avèk konfrè m yo kijan pou yo chanje vi yo. Ke yo vle ou pa, gen moun k ap tande mesaj la k ap aprann de sa. Konprann? Mwen m pa vin la pou m vin fè tirani ansanm avèk lòt konfrè sou entènèt, fè buzz, chache view, chache like. Non, e pa sa m vin fè. Konprann? Dayè, tout moun konnen si e te pou entènèt w ap tann pou w viv, grangou t ap gentan touye w, lafen t ap gentan touye w. Konbyen tan w bezwen fè, konbyen tan w bezwen fè sou entènèt la pou w arive avèk goal, avèk bi yo mande w yo pou w ka kòmanse fè yon ti monnen? Konprann? Espesyalman mwen menm, m se yon moun ki pa twò gen gran antouraj. Sa vle di, ou imajine w si e te sou YouTube ou t ap viv? Lafen t ap touye w. Konprann? Se pou m montre nou. Se pa di m di si w fè YouTube li pa bon. Non, e pa sa m di. Men, fokis la dwe sou fè biznis. Lè w fè biznis, ou ka chanje lespri yon lòt konfrè. Mantalman, ou ka montre l kòman pou l navige nan pwoblèm ki genyen nan peyi a. Paske moun ki gen biznis, si w se life changer ou nan TLC, bagay yo prale lan pou ou, li difisil, pa bay vag. Eseye pèsiste avan pou w wè. Konsa tou, m pa pral di w depi w nan TLC tout bagay ap byen mache nan. Ou gen dwa e pa biznis pa w la. Konprann pou m onèt avè w, chak moun gen yon bagay yo bon ladan. Gen dwa e pa biznis pa w la. Gen moun ki pa renmen dosye ki gen afè vant. Gen moun tou ki pa, tankou nan TLC gen yon opsyon, ou ka refere moun epi konpayi an ba w 50 pousan. Majorite Ayisyen yo, yo gen pwoblèm a pati sa. Paske yo konnen depi ou refere yo, depi ou refere yo, kisa k ap pase? Ou jwenn yon pousantaj. Yo pa renmen sa. Konprann? Yo di w w ap fè kòb sou tèt yo, tandiske kòb la e kòb konpayi an. Ok? Men, nou dwe chanje fason nou, e frè m ak sè m. Ok? Pa dekouraje, ensiste nan kèlkeswa biznis ou ya. Pa bliye, siksè mande pèsistans, pèseverans. Konprann? Se pa pandan w eseye yon bagay, boum, epi l ap eklate. Non. Si w wè w ap fè yon biznis, li eklate nan men w, boum, ou gentan ap fè siksè, ou mèt kòmanse prepare lè w pral tonbe a, w ap tonbe fò. Si w te prepare, w ap releve. Men si w te panse biznis sa, li la forever, like, pou tout vi w nèt, ou pa t janm prepare yon fon dirjans, kòmsi si w tonbe pou w relve ankò, w ap san biznis nan kèlke semèn. Ok, pa bliye, e mwen gen lòt videyo k ap vini tou, mwen gen yon videyo kote ke m ap montre nou kòman pou nou prepare ASOT orijinal la. Pa bliye, e sipòte kanal la, si w nouvo sou kanal la, pataje videyo sa, ba l yon like, epi kite yon kòmantè. Konprann? Si w gen kesyon, kite kesyon yo anba nan kòmantè la. Di m kisa nou ta renmen konnen de konpayi sa ki rele TLC a, Total, chanjman de vi total, konprann? Total Life Changes. Kisa nou ta renmen konnen? Èske w vle fè pati konpayi an? Gen anpil avantaj. Men, si w nouvo sou kanal sa e premye fwa w gade yon videyo m, ou ka toujou al nan playlist la, w ap jwenn plizyè lòt videyo kote ke mwen pale kòman w ka fè lajan depi lakay ou. Epi w ap jwenn kèk videyo tou kote ke mwen pale de kèk pwodwi konpayi an ofri. Ok, pa bliye, Ayisyen, kòmanse chanje fason panse nou. Sispann pèdi tan nou sou entènèt ap desann bay like, share, bagay ki pa enpòtan, ki p ap fè yon enpak pozitif nan vi w. Ou wè kanal YouTube mwen an? E a tout biznis m ap pwomote sou Facebook, Instagram nan, li pa pou tout moun. M admèt sa. Kanal sa pa pou tout moun. Gen moun ki sou nèt la, yo pa menm konn sa y ap chache. Konprann? Mwen pa la pou m plè tout moun. Mwen la pou m chanje fason de panse kèk konfrè nou yo panse. Konprann? Ki petèt m ka wè, ki ka retire mwens, ki ka redwi fistrasyon frè nou yo. Se sa m la pou m fè. Konprann? M pa vin fè komedyen, fè moun ri, voye pwen sou moun nan. Konprann? Sa yo p ap mennen nou nilpa. Ok? Li lè li tan pou nou plonje nan fè biznis. Konprann? Ou li, kèlkeswa kòb ou genyen an, kòmanse yon ti biznis. 1000 goud, 2000 goud. Paske imajine w, nou menm Ayisyen, nou se yon peyi, m pa menm vle di gen anpil entèlektyèl. Paske majorite nan nou pa menm ka desann reto ak filo. Tèlman kondisyon an difisil nan peyi. Gen moun e peye y ap peye moun al konpoze pou yo. Bagay la difisil. M pa menm vle di gen anpil entèlektyèl. Manke lekòl nan peyi an. Konprann? Pa gen inivèsite. Sa vle di, nasyon yo rele Ayisyen an, se nasyon ki ta sipoze nimewo 1 nan fè biznis. Petèt ou gen dwa pa gen konesans filozofik la, jan yo di l la, pou w fè biznis. Se tankou gen moun k ap fè biznis, k al nan lekòl biznis, y al aprann biznis. Ou gen dwa pa konsa. Men omwen w gen kòb ou envesti, w ap fè yon ti biznis, jan yo rele l pa woutin. Ou konnen w achte w vann, ou antre kòb ou a, tout rès ki rete e benefis, nan benefis sa men sa w ap fè, men sa w ap fè. Sa vle di, nasyon nou an se nasyon ki ta sipoze gen plis biznismèn ladan. Men se nasyon ki gen plis iletre, se nasyon ki gen plis esklav ki renmen travay a moun. Tout rèv Ayisyen an, m toujou di l sa nan tout videyo m yo, se chita nan yon biwo pou l gen èkondisyone, pou l wè l ap travay. Li te mèt pou 2 gouden. Apre lè l rive lakay li, l fistre, men tou senpleman, li kostime, Li gon bèl kravat. Konprann? E si l ka fè yon moun kado yon 50 oubyen 20 dola, sa depan. Li santi l siperyè, e pa sa. Si w vle travay sou biwo, ou ka chita lakay ou travay sou biwo. Achte yon biwo, achte yon chèz, achte yon computer. Met è kondisyone nan chanm ou epi travay lakay ou. Plen bagay ou ka fè lakay ou. Kòmanse biznis pa w. Ok? Sispann gen fantezi nan tèt nou ke nou vle travay sou biwo, nou vle sesi, nou vle sela. Toujou pran moun sa yo kòm egzanp. Gade Steve Jobs, gad jan yo te kòmanse. Gad Jack Fallon nan garaj lakay yo. Yo pa t gen yon gwo enstalasyon, men yo te kòmanse yon bagay. Konprann? Men, nou pa fè anyen, nou renmen travay a moun. Lè nou wè yon jèn k ap fè siksè, epi premye bagay nou di, e nan bagay mal yo ye. Swa yo nan kidnapin oubyen yo nan djab. Paske ou gentan souzestime sèvo Bondye ba ou a. Ou souzestime l tèlman mal. Ou panse ou pa nou pa ase bon pou menm yon grenn nan nou t ap fè yon bon bagay. Ou gentan met negativite. Ou pa menm di, ok, petèt misye ka soti nan yon fanmi ki plizoumwen. Ou pa menm mete posibilite sa. Ou annik lage negatif la, bam! Ok, li pa bon konsa. Konprann? Gen moun ki fè siksè nan biznis ki te kòmanse, y avantire tèt yo bonè, yo fè biznis. Epi yo kòmanse gen yon vi mye. Lè ou menm w ap gade, o, misye jèn anpil pou l ta gentan fè bagay sa yo. Ou pa konnen pakou moun. Konprann? Petèt moun nan te gendwa pase yon moman difisil menm kote avè w, men sa pa vle di w gentan konn moun nan tèlman ase pou moun nan pa ka fè siksè. Li lè pou n chanje bagay sa, mezanmi. Ok? E, envesti nan biznis, whatever sa l ye a, eseye yon bagay kanmenm. Menm lè w te vann plim a kaye lè lekòl pral ouvè. Achte valiz, revann. Chache yon bagay nou fè pou nou ka otonòm. Ok? So, mèsi anpil pou tout moun ki te gad videyo sa. M vrèman apresye sa. Tout moun ki enskri sou kanal la, mèsi bokou. Chapo ba pou nou. E respè pou nou. E tout moun ki gad videyo a jiska lafen, ki ban m yon like, ki abòne a chèn sa. E salitasyon sa mwen voye l pou tout moun ki deja enskri sou kanal mwen an. M renmen nou anpil. Mèsi pou sipò la, pa bliye. M pap fè sa pou m manje. Ok, m tou voye mesaj la pou nouvo moun k ap vini yo ka wè l. M pap fè sa pou m manje paske Ayisyen gen tandans lan depi w ap fè yon bagay, ou bezwen rich sou tèt yo, ou bezwen sesi, ou bezwen nan. M pap fè sa pou m manje e plis yon distraksyon l ye. E plis m vle pataje selon eksperyans mwen menm mwen fè, mwen vle pataje avèk konfrè m yo ok. Moun ki deja enskri yo ankò, on gwo kout chapo pou nou, mèsi anpil. Rete abòne, pataje videyo a zanmi w, fanmi w, ou ta renmen yo chanje vi yo, pa bliye Kanal sa nou pale de tout bagay pozitif ok. Bagay negatif yo nap soulinye yo epi nap eksplike konfrè nou yo kòman yo ka rezoud yo. M ka ba w ide pa m selon eksperyans mwen. M pa pral, m pa yon ekspè, m pa pral di w men jan pou w fè l nan. Chak moun gen vi yo, konprann. Bondye pa wè chak moun menm jan. Jan vi a vin pou mwen, l gen dwa pa t vin pou ou konsa. Ou konprann? Men, m vle pataje egzanp mwen ansanm avèk nou, e pataje vi m ansanm avèk nou. Pa bliye, pataje videyo a, zanmi, fanmi, moun ou ta renmen ki pran vi l an chaj, fè l vin abòne sou kanal la. N ap ede l chanje mantal li. Travay pou w ta fè antanke yon zanmi, fanmi, e mwen m ap fè l pou ou. Annik ba l gade videyo a. Petèt m ka di yon bagay ki reveye l mantalman epi li pran vi l an. Wi, si w nouvo sou kanal sa, pa bliye gad videyo a jiska lafen. Epi tcheke lòt videyo yo si w renmen mesaj m ap bay la. ou ka toujou abòne sou kanal la, pataje l, kite yon kòmantè. Kite yon kòmantè anba, poze kesyon, kisa w ta renmen konnen. Pa bliye, kanal sa se byennèt n ap pwomote ladan, tout bagay nou wè ki ka ede konfrè nou yo, n ap vin avè l. Ok. Pa bliye ankò, nou pa vin voye toya sou moun, nou pa vin fè polemik, nou pa vin pale mal de konfrè nou, men nou vin pwente bagay ki pa bon yo pou nou ka montre w ki solisyon ki genyen. Ok, mèsi anpil pou moun ki gade yo. Donk, nou poste videyo chak mèkredi, jedi. Si m pa poste l nan mèkredi, se sur nan jedi m ap poste l. E sipòte kanal la, e pou kanal la ka grandi ankò, pataje li a lòt moun ki poko konnen, si w nouvo, gad lòt videyo yo, si w vle fè kòb depi lakay ou, kontakte m. W ap wè m gen videyo ki pale de sa, men si w vle plis enfòmasyon ekri m nan kòmantè yo, fè m konnen kisa w vle fè ok, epi ede kanal la grandi. E mwen gen anpil giveaway mwen gen pou m fè tou wi, men m poko gen ase videyo, mwen vle mete kontni pwodwi yo dabò, lè nou konn sa pwodwi yo fè kounya mwen ka fè nou kado 2 3 pwodwi gratis ok, rete branche, mèsi anpil pou sipò la, donk a la pwochèn tchaw.